Salut zanmi mwen yo, se avèk ou Sè Ruth Cadet e jodi a nou prale dekouvri ansanm avèk po ze kòman nou kapab fè dekorasyon avèk li. Alò se yon, m te kapab di yon dekorasyon ke mwen dekouvri e ke moun sa te ale Lachin, li achte ze yo. Ou imajine w, ou konn wè gen de ze, lè ou sekwe l li pa gen anyen ladan li. Epi kisa nou konn fè? Nou konn pran l, nou just jete l. Ebyen chinwa yo yo menm, lè yo wè ze, yo rele sa ze fo. Chinwa yo menm, lè yo wè ze a pa gen anyen, okenn likid ladan l, kisa yo fè? Yo pran ze sa a, yo pentire li, oubyen tou dèfwa yo konn itilize ze a, men yo kase l yon jan, kote ke pou yo pran likid la sèlman ladan l, apre sa pou yo rekouvri l, pou yo rekole l ankò, paske yo pral gen bezwen po ze a, pou yo kapab mete penti ladan l, pou yo kapab vann, pou yo fè lajan. E sa m pral montre nou la, e vizibleman, nòmalman, e moun nan ki t ale Lachin nan, li achte 24 douzèn nan sa, egal moun sa fè yon bon jan ti kòb, e ann al gade ansanm. Ok, yo itilize jan de penso sa, jis pou yo kapab nòmalman mete penti sou ze yo. Ann nou gade ansanm. Sa se yon ze ki itilize deja, ok, ki kase, e ke nòmalman yo mete penti sou li, nòmalman, e ke ki vin devni yon dekorasyon. E lè n ap byen gade, vrèman bèl. E sa se yon lòt ze ankò, yo pentire l nèt. Sa, yo pentire l nèt, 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 nèt ale. E la, sa se yon ze w ap gade la, yo pentire l nèt ale. E vwala, yo mete tout kalite koulè flè ladan li. E vwala. E sa ankò, se ze. Ze ki fo yo, ou konn wè ou lè w sekwe ze a, ze a pa gen anyen ladan l, se li yo itilize, men youn ankò, sa se yon lòt modèl ke yo itilize, yon lòt modèl ke yo itilize pou yo kapab fè ze a. E vwala, yo mete l anndan yon ankadreman an vit, men ni, e ke m di w, moun nan ki t ale Lachin, l ale, li achte menm yon 24 douzèn ladan l, sa menm yo mete l nan yon vitrin. E gen plis toujou, paske moun nan itilize kòm dekorasyon. E vwala, trè bèl dekorasyon de ze. Se ze w ap gade la, ze yo sèvi, po ze yo sèvi. Chinwa yo itilize li pou yo fè dekorasyon, pou yo fè lajan. Moun sa ki t ale Lachin e ki renmen ide sa, e ke etranje sa l ale li achte 24 douzèn nan ze sa. E sa w ap gade la, sa se yon ze kristal ki fèt avèk elastik. Men sa w ap gade la, sa se bon jan ze a, ze nou konn manje a. Yo fin itilize l, epi yo pran po a, yo fè de desen avè l, epi yo fè lajan. E mwen te santi fòk mwen pataje sa ansanm avèk nou, sitou moun ki nan penti, ki kapab gen yon ide, e pou nou kapab fè lajan. Fò gen yon ide kopye sa ki bon. Li pa yon pwoblèm pou kopye. Dayè pa gen okenn moun ki te fèt tou konnen. Men kopye, lè n ap kopye, n kopye sa ki bon. An nou pa gaspiye resous nou yo, an nou repwodui ankò, an nou panse pou nou repwodui. Konsa, Ayiti va avanse. Alright, se avèk nou Sè Ruth Cadet. Bondye beni nou.